klè pou tout moun ke nou nan mitan mobilizasyon. Mobilizasyon pèp la pa t janm kanpe. E mobilizasyon pèp la, li p ap kanpe. E se sa k fè, nou wè ki sa k te pase nan semèn pase yo nan tout peyi a. Elèv, pwofesè, paran, polisye k ap pote revandikasyon yo. Jedi k ap 17 septanm, elèv, pwofesè gentan lanse mobilizasyon nan tout peyi a e opozisyon te mobilizasyon sa a ke pwofesè k ap mande meyè kondisyon travay, elèv k ap mande pwofesè nan sal de klas yo lanse. E mwen kwè se yon pon kalitatif le fèt ke de sektè enpòtan kòm le sektè edikatif, le sektè inivèsitè, yo rantre nan mobilizasyon avèk lè pwòp revandikasyon. E se prèv ke nous sommes dans la bonne direction, ke nou prale efektivman vers la construction de la nouvelle Haïti, nou prale nan kase sistèm nan vre, paske youn nan kote ki gen plis enjistis an Ayiti, se nan kesyon edikasyon. Site Solèy, Bèlè, katye popilè, nan rès seksyon kominal yo, lekòl yo pa menm gen ban ladan yo. Se yon batay serye. 20 septanm 2020, nou pral selebre lavi Jean-Jacques Dessalines. E se enpòtan. Se yon gwo mobilizasyon l ap ye. La célébration de la vie de l'empereur. E jan Ram di l la nan chante a. Nou fete lanmò Desalin, men nou pa fete lavi Desalin. Se li k ba nou endepandans. Nou di l mèsi ak yon konplo. Alors, dans l'histoire de ce pays, dans l'histoire de ce pays, on a toujours célébré l'assassinat du père fondateur de la patrie. On n'a jamais célébré ça. Voilà pourquoi 20 septembre 2020, c'est une journée de mobilisation pour la célébration de la vie de Jean-Jacques Dessalines. Et nous avons la conviction que le projet dessalinien est encore viable. Le projet dessalinien ki te gen ladan li l'intégration des masses rurales, des masses populaires, pou yo vin viv tankou moun. Pwojè sa a, aprè plis ke 200 ans, li ankò vyab. La construction de yon Leta ki kapab defann peyi a, li ankò vyab. La défense de la souveraineté nationale et de l'indépendance. Bref, tout eleman ki nan pwojè sa yo ankò vyab. Alò, 20 septanm, se la célébration de la vie de l'empereur. 30 septanm, se katye popilè yo k ap sibi anba ensekirite, y ap asasinen Jovenel Moïse avèk Jenèf, ap tye pitit yo, Bèlè, Site Solèy, Lasalin. Se yon jounen de mobilizasyon pou yo, paske moun sa yo abitye viktim deja. Aprè koudeta 91 lan, ebyen, frap ki jodi a sou pouvwa atravè PHTK, yo te fè plis pase 4500 kadav nan katye popilè. Il faut jamais oublier ce qui s'est passé. Depi w bliye l, w ap reviv li ankò. Nou p ap manje manje bliye. 2 oktòb, se yon jounen de mobilizasyon, men se yon rankont nasyonal n ap fè Leyogàn. Yon rankont nasyonal n ap fè Leyogàn avèk de delege k ap soti nan tout gran Sid la. Delege ap soti Jeremi, gen k ap soti Okay, Miragwàn, Nip, ap soti Gresye pou vin patisipe nan rankont nasyonal sa a. Paske mobilizasyon an, se zam de konba nou, e pa gen pèsonn k ap fè nou kite l tonbe. 15 oktòb 2020, gwoup popilè yo deja lanse ekspozisyon foto y ap fè Kanapevè. E 17 oktòb, se yon jounen mobilizasyon nasyonal. Se l'assassinat du père fondateur de la patrie. E se yon jounen de revèy nasyonal, paske fòk nou di, wi, yo asasinen Jean-Jacques.